jan l ye, se pou sa l premye atis. C'est donc l'histoire de la femme adultère. E aswè a, nou vle eksplike istwa sa a sou yon lòt fòm, sou yon lòt ang. Nou kwè ke depi w piti w leve, y ap pale ke yo te mennen yon fanm adiltè bay Jezi pou lapide. Men gen yon mesaj ki anndan sa a, ki pa devwale fasil. Gen yon mesaj ki anndan l'histoire de la femme adultère ki pa reyèlman devwale. Alò, se nan Jan chapitre 8, vèsè premye a 11. Jan chapitre 8, vèsè premye a 11, nou pral fè limyè pou ou sou dosye sa a. Jésus se rendit à la montagne des Oliviers, mais dès le matin, il alla de nouveau dans le temple, et tout le peuple vint à lui. S'étant assis, il les enseignait. Alors les scribes et les pharisiens amenèrent une femme surprise en adultère et la plaça au milieu du temple, et la plaça au milieu du peuple, excusez. Ils dirent à Jésus, Maître, cette femme a été surprise en flagrant délit d'adultère. Moïse, dans la loi, nous a ordonné de lapider de telles femmes. Toi donc, que dis-tu? Ils disaient cela pour l'éprouver, afin de pouvoir l'accuser. Mais Jésus, s'étant baissé, écrivait avec le doigt sur la terre. Comme ils continuaient à l'interroger, il se releva et leur dit : Que celui de vous qui est sans péché jette le premier la pierre contre elle. Et s'étant de nouveau baissé, il écrivait sur la terre. Quand ils entendirent cela, accusés par leur conscience, ils se retirèrent un à un, depuis le plus âgé jusqu'au dernier, et Jésus resta seul avec la femme qui était là au milieu. Alors, s'étant relevé et ne voyant plus que la femme, Jésus lui dit : Femme, où sont ceux qui t'accusaient ? Personne ne t'a-t-il condamnée ? Elle répondit : Non, Seigneur. Et Jésus lui dit : Je ne te condamne pas non plus. Va et ne pèche plus. Amen. Papa nou ki nan syèl la, nou di w mèsi. Mèsi Senyè, se pou non w beni, se pou non w glorifye. Tanpri, voye Sentespri w ankò yon fwa sou mwen e tout sèvitè e sèvant yo ki sou rezo sa a, pou nou kapab ansenye e resevwa ansèyman. Nou kwè ke Senyè, nan epòk sa a, gon mesaj ou te vle pase, gon ansèyman ou te vle bay. Transmèt li avèk mwen mentnan, Senyè. Transmèt enfòmasyon sa a, ansèyman sa a avèk mwen mentnan, afen ke m kapab eksplike e ansenye menm sa ke w te vle pase a. Wi, Senyè, se pa pou glwa non pa m, men wi, se pou kontinye glwa non w, afen ke tout moun rekonèt ke ou se Bondye. Amen. Amen. Aswè a, chè frè e sè, nou anfas l'histoire de la femme adultère ke n ap tande chak jou. Fanm adiltè, fanm adiltè. Jésus dit : Va et ne pèche plus. Men ki sa k te pase nan dosye a? Sèlman sa yo fè nou konprann, yo fè nou konprann ke mesye yo te mennen Jezi, mennen dam nan devan Jezi pou akize l, pou epwouve Jezi, pase l nan eprèv, jis poutèt yo te bezwen kondane Jezi. Wi, yo mennen yon kondamne ba ou, ou menm pou yo ka kondane w tou. Tès sa yo, Ou wè bann jij an Ayiti, bann komisè an Ayiti yo, yo pa t ap pase l. Gon seri de moun isit ou konn nan peyi kote nou ye la, gon seri de jij, gon seri de komisè, gon seri de gwo towo, yo pa t ap pase egzamen sa a non. Men Jezi li menm ki omnisyan, li konn tout panse ki nan tout kè, li pa pran nan pyèj la. An nou pati. Vèsè ki plis kote ke nou pral fon chita pou nou reflechi sou li a, se lòske Jwif e skrib avèk Farizyen yo, yo mennen fanm ke ki tonbe an adiltè la, yo mennen bay Jezi, epi Jezi di dam nan konsa ke, Je ne te condamne pas non plus, va et ne pèche plus. Kisa sa vle di? Ale pa peche ankò, epi dam nan, Jezi di l, M pa kondane w tou. Èske la Jezi di l, Tes péchés sont pardonnés? M poko wè l. Jezi di, Mwen menm, mwen pa kondane w. Piske ou pa kondane, antre parantèz, se kòmsi peche a, li efase. Wè, piske m pa kondane, se kòmsi, antre parantèz, peche a efase. Men Jezi di l yon sèl bagay, pa fè sa ankò. An nou ale pou nou kapab konprann pou ki rezon Jezi di l pa fè sa ankò. Anpil moun itilize vèsè sa a pou yo kapab di konsa ke a nenpòt moun ki fè peche konsa, a nenpòt moun ki ta vin fè yon ti peche tankou peche sa a ki te fèt la la a, ou konnen se yon peche anpil moun renmen fè, yo enterese fè li, menm pastè nan legliz, se yon ti peche e ke yo enterese fè, yo ankou, e gen moun ki ankouraje, ki reyèlman ankouraje nan peche sa a. Yo itilize vèsè sa a pou montre ke Jezi te di fanm nan ale pa peche ankò. Sa vle di ke chak fwa yo fè ti peche sa a nan konsyans yo di, O, m mèt ale pa peche ankò, epi yo refè menm bagay la ankò. Yo pran l kòm yon expressway, kòmsi m ta di y ap fè speed ladan l. Erezman tou, tout expressway kote y ap fè speed gen aksidan ladan l tou. E kèlkeswa expressway w ap fè, w ap fè enfraksyon, w ap kouri ak tout vitès, ou pa bezwen pè gen aksidan ladan l. Ou gen dwa pa fè aksidan jodi a. Gen aksidan ladan l. E erezman pou ou, ou gen dwa pa fè aksidan ladan l, men gen yon polis ki kanpe sou highway a, sou expressway a, li wè ke kote ou ye a se sou liy aksidan ke ou ka mouri, bon l ba w yon tikè, ou ka menm pèdi lisans ou pou lòske ou rekonèt tèt ou, pou w ap vin aji tankou moun, e yo kapab ba w tikè, yo kapab ba w lisans lan bak ankò. So la, Gon pakèt moun ki pran vèsè la nan move kondisyon pou jis endwi moun an erè, non sèlman y ap endwi moun an erè, yo menm yo deja tonbe an erè tou. Paske Jezi te di ke, Que celui de vous qui est sans péché jette le premier la pierre contre elle. Ke moun ki san peche a voye kout wòch la an premyè pozisyon. Sa a gen yon lòt kontèks, chè frè e sè. N ap avanse ansanm avèk nou. Gen yon lòt kontèks ladan l ke moun ki san peche a voye premye kout wòch la. Gen yon lòt kontèks ke moun yo, se pa li yo wè. Yo toujou pran li, nenpòt kote ou ye, nan nenpòt kondisyon, nenpòt sitiyasyon. O, e n ap ede kondane moun, n ap ede di moun fè peche. Ebyen, moun ki pa peche ditou a, ebyen kondane voye premye kout wòch la non. Epi l fini avèk ou. Non, se pa nan kontèks sa a. Nou pa ka pran l kòm de l'eau à boire, nou pa ka pran vèsè sa a kòm yon pretèks, chak moun, wi, nou tout nou peche, sispann kondane. Non, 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 non. Jezi a pwòp bouch pa li di ou rekonèt pyebwa pa fwi l. Kòman pou rekonèt pyebwa pa fwi? W ap gade pyebwa a, ou egzamine pyebwa a, ou wè ki fwi l bay, ou di sa se yon mango, sa se kowosòl. Se yon jijman li ye kanmenm. Ou pote yon jijman sou pyebwa a, ou di sa a, li pa kowosòl non, se mango li ye. E menm lè ou di se mango li ye, gen mango blan, gen mango fil, gen mango jeremi, gen mango kòn, gen mango madan Fransik. Tout pye mango yo sanble, men chak mango bay yon mango diferan ki pa idantik ak lòt, men pye mango a ou wè se yon pye mango li ye. Men pandan se tan ke gon jijman k pote kanmenm. Sa vle di ke ou pa pote fo jijman kont pwochen w. Alò, sans tèks la se fo jijman ke w pa pote kont pwochen w. Men kankou tèks la di ne jugez plus, men non, se fo jijman pou pa pote kont pwochen w. Men menm Jezi ankò li di konsa, on reconnaît l'arbre par son fruit. Kòman pou m rekonèt fwi a? Fò m ka idantifye pyebwa a, pou m itilize fwi an pou m di ke tèl pyebwa, se tèl fwi l pote, ebyen se tèl pyebwa ke l ye. Sa a, arbre sa a, tout pyebwa yo rele arbre, arbre sa a, m wè se yon fwi ki ladan l lan, lè m gade l byen, m wè se kowosòl ke l ye. Se pa kacheman. Se kowosòl ke l ye. Eskize, chè frè e sè, ban mwen yon segonn. Wi, chè frè e sè, sa depan de ki pyebwa ke ki anfas ou. Chak pyebwa yo, yo bay fwi yo. Fò idantifye. Nou tout nou nan legliz. Tout nou nou asanble. Genyen ladan yo ki ipokrit. Sa son fwi ke l bay. Fò w kapab ou idantifye lè moun nan ipokrit, ki moun ke l ye, ki pye pou fwi. Gen moun nan ki tripotay, sa son fwi ke l bay. Gen moun nan ki adiltè. Gen nèg la k pa ka wè jip, gen fi a ki gen pye lejè. Chak sa yo son fwi ke yo ye. W ap rekonèt moun sa pa aksyon ke l fè a, se la w ka idantifye l, men pa jijman w pote sou li. Si moun nan fè aksyon an vre. Bon, si moun nan malelve, depi l rive legliz lan, depi yon moun pale avèk li, se li pran abò w. Men omwen, se pa yon move jijman w pote sou moun nan, ou di egzakteman sa w wè, moun nan malelve. Ou pa jije, ou gentan wè moun malelve. Men non, men moun sa, jan l aji tankou animal la, l malelve. Yon moman l ka vole nan kòlèt ou. Li pa konvèti, sa vle di ke ou rekonèt pyebwa pa fwi, se pa jije ou jije l non, se aksyon l fè a, ou di men aksyon an, men mèt li, men manman l, men papa aksyon an. Epi ou pran diksyon, ou gade diksyonè w, ou gade aksyon sa, ou di aksyon sa, men a kisa ke li atribye. Men atribye l. Nan legliz, oh, ou pa jije, pa jije, pa jije. Non, kòman ou di m pa jije a? M p ap fè fo temwanyaj kontre ou menm. Men si w sovaj, fò m di w sovaj. M p ap fè fo temwanyaj pou m di konsa ke pou m di sa ke w pa ye.